Tounen avèk yon bagay ki miks, jan m t ap di l la. Premyèman, m kontan m rantre nan peyi m. M kontan ke m ann Ayiti, pa gen kote m alèz plis ke lè m ann Ayiti. M wè moun mwen yo, zanmi m yo. Men kanmenm avèk tristès tou, lè w wè kijan peyi a rive, lè w wè kote peyi a tonbe, sa fè mal pou wè kijan pèp ou oblije ap viv. Anpil kote timoun pa ka al lekòl, e inivèsite fèmen. Chak jou sou rèd sosyal la, w ap wè polisye nèg yo tiye, nèg yo parèt ak figi yo alèz, polisye atè, polisye ap tonbe, popilasyon ap tonbe, moun nòmal kidnape. Tout moun pè nan yon peyi. M te twouve sa etranj, m rantre, m gen prèske 4 machin zanmi m byen ame k vin chèche m, e avèk moun polisye patnè mwen, militè zanmi m, yo vin chèche m. Malgre tou, m wè presyon nan figi yo. Donk, mande e moun ki pa gen sekirite yo kòman y ap vire nan peyi a. E an menm tan mwen yon ti jan desi. Paske m pa kwè ke yon pèp te kab aksepte pou l rive nan sitiyasyon sa a. M pa ka konprann kòman Ayisyen ki gen yon istwa osi rich, kòman Ayisyen fè aksepte viv nan kondisyon sa yo. Se pa ke nèg yo ap fè dezòd, se pa ke nèg yo ap bloke zòn, se pa ke nèg yo ap kraze. Se silans, se pasivite, se lachte moun yo ki revòltan. On pèp pa sipoze viv nan kondisyon sa a. Premye devwa on Leta, se bay pèp ou sekirite. Menm avan w bay pèp la manje, wi, premye devwa Leta, se bay pèp la manje. Ou gen on Leta k kwaze bra l, on Leta ki pran pòz li enpwisan, on Leta ki kite pèp li ap tonbe konsa chak jou, anyen pa di. E pèp la pa di anyen. Li revòltan pou mwen ke kounye a ke kominote entènasyonal la, se li k ap pran pòz, ap fè lanavèt isit, kòmkwa li gen yon solisyon. M vle pou tout moun konnen ke kominote entènasyonal la pa gen okenn solisyon. Yo gen on syèk depi yo kenbe peyi a an otaj. On syèk depi y ap dirije Ayiti, plis k on syèk, depi 1915. Y ap dirije Ayiti, y ap pran tout desizyon pou peyi a. Se yo k nonmen chèf polis. Se yo k nonmen yo vle kiyès ki pou minis nan peyi a. Se yo k deside kòman peyi a mache. Se yo k di ki zam pou lapolis genyen. Se yo k di kisa lame Dayiti ka fè pou nou. Se yo k di tout bagay. Kounye a pou yo pran pòz ke se Ayisyen ki echwe. Echèk nou an, li an grann pati echèk kominote entènasyonal la. M ta swete ke Ayisyen konprann. E m ta renmen di Ayisyen ke pwoblèm nan grav, men l ka rezoud. Pwoblèm nan grav. Men nou gen yon jan, mwen panse ke si Ayisyen vle, si gen volonte vre, ke pwoblèm sa ka fini nan mwens ke 90 jou. Pa kite okenn moun k ap vin di nou, wi, Ayiti, Somali, Ayiti, enposib. Pwoblèm nan grav, men l gen solisyon. Fòk nou bay bagay la byen. Ki orijin pwoblèm nan? Fòk nou jwenn li. Apati ke lè nou jwenn orijin nan, n ap kab rezoud li. Se pou koripsyon fini nan peyi a. Se pou chak fwa yon nèg pran pouvwa, ou se yon ti direktè jeneral, se ou vin tounen fòk ou se yon milyonè, se yon gwo vòlè, yon gwo chat ou ye. Fòk li fini. Fòk gen egzanp ki pou trase nan peyi a. Pou tout moun konnen ke Ayisyen pran desten yo an men, Ayisyen di dezòd sa yo p ap fèt ankò. Fòk gon solisyon ki pou soti, men solisyon an sipoze yon solisyon ayisyèn. Se Ayisyen, se sektè ayisyen, se moun, se lidè ke pèp la fè konfyans, moun ki kab pale, moun k ap defann enterè peyi a, se yo k pou di, mesye, men ki solisyon, men ki wout, men ki sa k ap fèt. Se sa k fè, pandan m rantre a la, m gen pou m al wè anpil zanmi, m gen m al nan Nò, m gen m al Wanament, m gen m al nan tout kote anba yo pou m pale ak kèk zanmi, kèk Ayisyen, anpil moun m wè k t ap batay, m toujou ap swiv bagay yo, pou nou pale, pou nou tout konsète, pou nou di ki sa k ap fèt. Nou pa kab kontinye kite. Gade yon fèt k ap fèt la, kòman moun yo pral fete? M ta renmen wè pèp mwen ap viv avèk dignite. M ta renmen wè Ayisyen ap viv tankou moun. M ta renmen wè lè nan nenpòt kote n ale nou kab kanpe tèt nou byen dwat pou n di wi n se Ayisyen. E kisa? Anpil moun pran frap, m pran anpil frap, men mwen prè pou m padone. M prè pou m bliye tout bagay pou Ayiti. M pa gen ènmi, jan m toujou di l la. M pa ènmi okenn moun. Sèl ènmi m se moun ki dèyè kraze peyi m. Donk se sa k fè mwen m ta lanse yon apèl bay tout Ayisyen pou nou met tèt nou ansanm, tout sektè, ke w gen kòb, ke w pa gen kòb, ke w milat, ke w nwa. Paske an fen kont, se tout moun ki te met tèt yo ansanm ki pou te ban n Ayiti. Donk se tout moun ki pou met tèt yo ansanm ankò pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Li kab fèt. Li, m pa di l fasil non, men l kab fèt. Mwen konte anpil sou polis nasyonal la. M konnen anpil moun ap voye monte, anpil moun ap pale, polis kowonpi. Nan tout peyi gen koripsyon nan lapolis. Nan tout polis omond gen koripsyon, gen moun k ap fè sa k pou pa fèt. Men se pa paske 2 pousan, 3 pousan ap fè sa ki pa bon pou nou bliye tout sakrifis lòt yo ap fè chak jou nan lari a. Polis nasyonal la m konte sou li. E li pre pou l batay pou pèp li. Li pre pou l fè travay li. Dayè mouvman Bwa Kale premye fwa nou te wè kòman bagay la te kòmanse ye. Pèp li ak polis yo, nou wè kòman tout bagay te kòmanse desann. Men pa t gen volonte politik. Donk se sa k fè fòk nou jwenn, fòk nou mete tèt nou nan yon sitiyasyon kote nou gen moun ki anlè yo, moun k ap pran desizyon politik yo, pou se moun k ap travay pou pèp la. M pa ka di se rebèl mwen ye, mwen revòlte. Mwen pa ka wè peyi m konsa. M pa ka wè pèp mwen konsa. M pa ka wè jenn gason, jenn fanm ap mache, yo pa menm konn kote yo pral dòmi, kisa yo pral manje, kisa y ap fè. M fatige wè jenn fanm nou yo k oblije ap fè pwostitisyon pou yo ka bay mari yo manje. M fatige wè pou pèp la tèt anba, pou moun Jeremi, bagay li ap gaspiye paske li pa kab travèse Matisan. Li pa kab rive Pòtoprens pou l al vann li. Pou moun Okay, pou moun Nip, pou moun tout kote Sidès, 5 depatman, yon bout nan Lwès la bloke paske Leta refize fè premye travay li ki se bay sekirite. Se premye, yon Leta, si w pa kab bay sekirite, rale kò w, ou pa gen plas ou la. E Ayiti gen mwayen. Ayiti kab bay tèt li sekirite, Ayiti ap bay tèt li sekirite. Mwen, mwen kwè, mwen vin la, m ta renmen ede. M ta renmen ede pou nou mete yon solisyon. Men se pèp la k pou pran desizyon. Se sèl pèp ayisyen. A fwa w tande wi, kominote entènasyonal, tout se rans. Sèl moun ki pou pran desizyon aktyèlman nan sa n ap viv la la, se Ayisyen. E m konte sou Ayisyen pou yo pran desizyon, pou yo di, oke mesye, sa sifi. Nou rive twò lwen. Bagay la rive twò lwen. E se tout sektè pou nou met tèt nou ansanm pou nou frennen l. Nou ka frennen l e n ap frennen l si pèp la vle. Paske an fen kont, tout pèp gen peyi ke l merite. Si pèp ayisyen an vle yon Ayiti serye, fòk pèp ayisyen an fè sakrifis pou l gon Ayiti serye. Si pèp ayisyen an vle yon Ayiti serye, fòk nou sispann sousou, fòk nou sispann tchoul. Nou pa gen okenn pwoblèm ak kominote entènasyonal la, m pa vle okenn moun pran m mal. M pa ènmi okenn moun, m fè 6 zan nan prizon Kay Blan an, se Ayisyen ankò k vann mwen. Se Ayisyen k bay mwen, malgre m se yon senatè an fonksyon, selon atik 95 konstitisyon an. Yo pa t ezite yon minit pou yo vann mwen, pou yo kraze m. Yo frape m fò, yo lage m atè, men m kanpe, m leve, m tounen. E pèp mwen, toutotan m la, toutotan m gen souf, m ap toujou la pou m sèvi Ayiti. Men sèl sa m vin di nou, pa dekouraje, pa panse ke bagay la fini, pa panse ke pa gen ankenn solisyon pou Ayiti. Nou gen solisyon, nou pa bezwen moun. Si blan an gon kòb pou l bay, olye l voye 2000 nèg Kenya, lòt moun, dè milya, pran kòb la, envesti l nan sekirite ak lapolis nasyonal, ak lame Dayiti, envesti l nan pwodiksyon nasyonal, paske se lamizè. Se dezespwa ki fè jenn gason sa yo nan zòn defavorize avèk jenn fanm sa yo nan zòn defavorize oblije pran zam lè yo konnen lavi yo konte, jou yo konte, lè yo konnen y ap mouri kanmenm. Yo pran l paske Leta pa ofri yo anyen. Yo pran sitiyasyon sa, bagay ekstrèm sa paske peyi a pa ofri yo anyen, pa gen okenn espwa. An menm tan ke fòk nou met sekirite nan lari a, men fòk nan zòn defavorize yo tou Leta rive sou jenn yo. Fò nou ede yo. Fòk yo konnen ke si yo fè yon efò avèk vi yo, yo kab rive yon kote, yo kab etidye, y ap jwenn inivèsite. Ki nèg k ap mande yon pitit gason pou l ap gad manman l k ap mouri grangou devan l pou l pa eseye fè yon bagay? Ki nèg k ap mande yon moun pou wè pitit ou k ap kòde ak lamizè pou l pa fè yon bagay epi w pa gen okenn espwa? Se sa ki lage jenn nou yo nan lari a. Tout moun te mèt ap pale wi, non, ou lakay ou, w ap byen mennen, ou pa konn mizè pèp la. Gen mizè. Gen mizè e bagay la di, e bagay la grav. Men tout bagay sa yo, fòk nou menm kòm yon pèp, nou met tèt nou ansanm pou nou di kòman n ap kraze lamizè a. Men dabò, e dabò, fòk nou bay sekirite nan lari a, fòk nou bay trankilite a, fò l tounen. Donk se konsa, se Guy Philippe sa e ki retounen, yon Guy Philippe ki prè pou l ede peyi l. M pa konn konbyen tan m rete, m pa konn konbyen tan Bondye ap ban m toujou, men ti rès tan m genyen an, se pou pèp ayisyen an. Michelle Production. Ou genlè bliye vre, Ayiti se pou.